Si w vle rete pòv, men 7 bagay m ap konseye w pou fè si ke w vle rete pòv. Premye an, wè telefòn sa ki gen nan, ou gen nan men w lan, pa itilize l pou fè kòb. Ok? Itilize l pou pale avèk zanmi, pou pale avèk moun Ayiti. Toujou fè sa. Depi w gen yon ti tan, tou pran telefòn ou, rele moun Ayiti, pale avè yo, rele zanmi w ke w gen, pran tout tan w pandan tout jounen an, pale avè yo, fè tripotay, ri nan telefòn nan. Sa ap ede w anpil, anpil, anpil pou w ka rete pòv. Ok, dezyèm nan se rezo sosyal yo. Wi, se yon bon bagay si w vle rete pòv. Ok, lè ke w sot travay oubyen lè ke w gen yon tan, kenpòt tan ke w gen w pa fè anyen avè l lan, sa ke w dwe fè, ale sou TikTok, al gade moun, fanm k ap gouye, ok, gade moun k ap pale, k ap pale anpil, fè tripotay. Toujou gade moun sa yo, ok, si w vle rete pòv. Ok, tande mizik moun k ap chante sou TikTok, ale sou Facebook, ale sou tout gwoup kote ki gen tripotay, kote moun ap pataje foto bandi. Ale sou tout gwoup sa yo, si w vle rete pòv, ok. Twazyèm lan, se kòb ou. Wè lè w gen yon kòb, pa envesti, pa chèche envesti, pa chèche fè biznis avè l. Kòb sa ke w genyen an, achte yon bagay a kredi. Achte, si w ka bon depo pou achte yon machin a kredi, l ap vrèman bon, anpil, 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 si w vle ret pòv. Tout bagay ke w vle, depi w gen yon ti kòb ou wè ki rete sou kanè w, pran kòb sa, pa kite l sou kanè w. Al achte kenpòt bagay avè l, al achte aparèy, soti, rele zanmi w, achte pou yo, tout bagay sa yo avèk kòb la. Men pa janm kite kòb sou kanè w, menm nan pòch ou oubyen lakay ou. Toujou chèche yon bagay pou w achte avèk kòb la. Kèlkeswa w pa bezwen bagay la, menm ke w konnen w pa bezwen l, ok, achte l. Achte l, paske sa ap vrèman itil, l ap vrèman bon pou ou, e l ap ede w vin pòv, l ap ede w rete lan povrete, ok. Katriyèm lan, se fèt. Wè, se yonn nan pi bon bagay ki gen. Sa, m ap konseye nou anpil. Si ke ou vle ret pòv, depi samdi rive, depi dimanch rive, depi vandredi rive, rele tout zanmi w, mande yo ki kote fèt lan ye. E gon bagay w dwe fè toujou. Paske mwen wè gen anpil fèt, pa egzanp, si w al nan fèt la a 4 è, moun nan parèt, wi, a 8 è, 9 è, fèt lan fini. Depi w fin al nan fèt sa, ou fin bwè règ alkòl, ou fin danse konpa, ou fin tande, manje griyo, ou fin manje bannann. Depi fèt lan fini, chèche yon lòt fèt menm moman pou tou ale ankò, ok? Dekwa pou tout sware an, pou ka gen yon, pou ka chill, ok? Pou chill pandan tout sware an, pou ka pase yon bon moman. Si w vle ret pòv, se sa pou fè. Fò w al nan fèt le samdi, le vandredi, lè w vin sot travay, toujou gen fèt laswè, le vandredi. Lè w leve le vandredi, ou pase tout nwit lan nan fèt le vandredi, ou mèt fè yon ti dòmi, ou mèt fè yon ti dòmi lè w leve samdi maten, men byen dòmi, dekwa pou samdi swa, pou ka retounen al nan fèt ankò. E pou ka ale nan fèt ankò dimanch swa. E lè w leve dimanch le maten, ou pa bezwen al travay, paske w fatige, w al travay le madi, ok? Si w vle ret pòv, pa bliye, fèt se yon bagay ki vrèman enpòtan kote w ap jwenn anpil moun ki la, anpil moun ki pòv menm jan avè w, w ap jwenn anndan fèt sa a tou, k ap danse bon konpa, manje bon poulè fri, bon babikyou, epi bwè bon boutèy alkòl, bon Bacardi, bon vodka. Ale, ale nan pami moun sa yo si w vle rete pòv. Zanmi, si w vle ret pòv, se yon pi bon bagay ki genyen. Chèche zanmi ki toujou bezwen mande w prete kòb, chèche zanmi sa yo, se moun sa yo pou chèche, ok? Si w vle rete pòv. Chèche jan de zanmi sa yo, fòk ou plen zanmi tou, ok? Li vrèman enpòtan pou gen anpil, anpil, anpil zanmi, ok? Sa vle di, zanmi sa yo menm, gen yon pakèt aktivite y ap toujou fè avè w, sitou zanmi ki p ap travay yo. Fòk ou gen anpil nan yo menm. Fòk ou zanmi anpil nan yo menm. Sa vle di, mwen te di w lè w gen kòb ou, fò w pa kite kòb sou kanè w. Si w gen anpil zanmi ki p ap travay, y ap toujou bezwen mande w prete kòb. Lè konsa, w ap toujou, depi w gen yon ti kòb, w ap toujou ka prete yo. Lè konsa, l ap vrèman enpòtan, l ap vrèman itil ou pou w ka ret pòv, ok? Sa vle di, zanmi se yon bagay ki enpòtan. Si ke w vle ret pòv, ou pa gen anpil zanmi, l ap vrèman, li p ap, li p ap, l ap vrèman difisil pou w ret pòv. Men, fòk ou gen anpil, anpil, anpil zanmi. E zanmi pou w genyen yo, se zanmi ki toksik anpil, ki p ap travay, k ap fè tripotay tout lajounen jounen, ki chita, k ap grate senti, ok? Se jan de tip zanmi sa yo ou dwe genyen si w vle rete pòv. Lòt lan, se sizyèm lan, fòmasyon. Pa janm achte yon fòmasyon si w vle ret pòv. Pa okipe nèg sa yo k ap pale de biznis online, k ap pale de dropshipping, k ap pale de Amazon. Bullshit, ok? Pa okipe jan de moun sa yo. Pa okipe mwen menm ki gen fòmasyon k ap vann ou. Tout sa yo se bullshit yo ye. Pa achte fòmasyon m, pa achte fòmasyon lòt nèg yo, pa achte fòmasyon kenn moun. Si w vle ret pòv, pa janm fè sa. Pa janm achte fòmasyon, pa janm fòme tèt ou. Pa janm achte liv, ok? Pa janm achte yon liv lan vi w. Menm ke liv lan te vann 5 dola, 10 dola, pa achte l. Oubyen si w achte l tou, ban m di w yon ti sekrè. Mete l nan poubèl oubyen jete l nan yon kwen lakay ou. Pa li l, ok? Si w vle ret pòv. Se sa pou fè si w vle ret pòv. Wè, pa janm achte fòmasyon, pa janm met kòb ou nan fòmasyon. Pa bliye, si w gen kòb, w ap bezwen kòb sa yo pou prete vye zanmi toksik ou genyen yo ki p ap travay yo. Sa a, l ap plis itil ou, l ap plis fè w rete nan povrete pi rapid. Jan de tip de zanmi sa yo, je pa achte fòmasyon, l ap vrèman enpòtan. E setyèm bagay lan ki pi enpòtan, sa a ki pi enpòtan si w vle ret pòv, pa janm tande m. Wè, tou dezabone avèk chanèl mwen an. Ale sou Facebook, dezabone w sou paj mwen an. Ale sou TikTok, dezabone w. Dezabone w sou paj YouTube mwen an tou. Epi tout lòt nèg ou konn tande yo, al dezabone avè yo. Pa janm tande m, ok? Pa janm tande moun k ap pale de biznis. Pa janm tande jan de tip de moun sa yo si w vle rete nan povrete. Si ke w pa janm tande m, mwen p ap la pou m fè w pran konsyans. Epi, si w pa achte fòmasyon, ou p ap janm aprann. Si w gen move zanmi, w ap toujou gaspiye kòb ou, w ap toujou ale lan fèt, epi w ap toujou chèche yo sou rezo sosyo pou w tekse avè yo, epi w ap toujou ale nan telefòn avè yo. Lè konsa, a sèt bagay sa yo ap fè w rete lan povrete o maksimòm. Si w vle rete lan povrete, swiv sèt konsèy sa yo. Tchaw!